News, Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Bonswa tout moun, Info TV News antre lakay ou, jounal kreyòl sa k ap pase lakay sou peyi Dayiti, tout ekip la o gran konplè. Mèsi enfiniman entènot, yon ti souri yonn ak lòt, yon premye kout pye sou plan entènasyonal ap mennen nou dirèkteman nan peyi Lèzetazini Damerik, pli presizeman an Florid. Jean Robert Estime desede vandredi swa an Florid nan peyi Lèzetazini Damerik. Jean Robert Estime, ansyen minis afè etranjè peyi Dayiti, ansyen anbasadè Ayiti nan peyi Lafrans, li mouri a laj 84 an, daprè fanmi li. Jean Robert Estime se pitit gason ansyen prezidan Léon Dumarsais Estime, yon ansyen prezidan listwa retni ki te plis pwogresis nan peyi Dayiti vè lèzane 1949. Li travay anpil nan domèn rekonstriksyon. N ap toujou rete sou plan entènasyonal, Michael Carl kondane devan yon tribinal federal nan peyi Lèzetazini Damerik pou 210 an sou akizasyon seksyèl sou ti gason ann Ayiti. Michael Carl k ap dirije yon òfelina ki pote non Sen Jozèf, ebyen li genyen akizasyon ki tonbe sou do l, li itilize òfelina Sen Jozèf pou l kapab poze anpil aksyon malonèt ki pa kadre avèk lalwa kote l rive abize ti gason, donk li kondane pou 210 an nan yon tribinal federal nan peyi Lèzetazini Damerik. N ap raple w si w fèk branche ou sou Info TV News, w ap swiv yon tranch nouvèl politik sou peyi Dayiti, sa k ap pase lakay. Premye minis ayisyen an Didier Fils-Aimé deklare Leta mobilize pou l kapab retabli kouran elektrisite Dayiti atravè tout peyi an. Chèf gouvèneman an te gen yon chita pale vandredi avèk minis TPTC an epi direktè jeneral elektrisite Dayiti an sou divès pwoblèm peyi Dayiti ap konfwonte nan domèn elektrisite Dayiti. Nan sans sa, minis elektrisite an e minis travo piblik lan bay tout garanti y ap travay seryezman pou rive retabli kouran nan tout peyi an. Fritz Alphonse Jean, nan kad yon prezidans tounant k ap dirije kowòdinasyon prezidansyèl lan, te rankontre manm popilasyon an nan rejyon sant peyi an, pli presizeman nan Bèladè, kote l chita pale avèk manm popilasyon an ki pwomèt pou yo kapab retabli kouran nan rejyon an. Li enpòtan pou nou presize idwo elektrik Pelig lan te kòmanse konstwi depi sou ansyen prezidan Dumarsais Estimé avèk François Duvalier vin reyabilite l, epi CPT a vle mete men nan lide pou kapab retabli kouran atravè tout peyi an, notamman nan kapital Pòtoprens. Gwo nouvèl ki domine aktyalite an, lòt nouvèl, li enpòtan pou nou presize komite pilotaj k ap travay sou refòm konstitisyonèl deja prezante rapò travay yo nan primati an, kote yo deklare pral genyen 2 senatè pa depatman, alòske ansyen konstitisyon an te rekonèt 3 senatè pa depatman. Donk komite de pilotaj lan ki t ap fè redaksyon pwojè sa yo a deklare se 2 senatè pa depatman epi dyaspora ayisyèn nan ap kapab eli 2 senatè ki pou kapab reprezante yo. Li enpòtan pou nou presize fòk yon moun genyen 25 an akonpli pou l kapab rive senatè de la Repiblik, daprè komite pilotaj lan. N ap toujou rete nan kesyon refòm konstitisyonèl. Li enpòtan pou nou presize prezidan de la Repiblik lan, se li menm ki egalman pral deziye kòm premye minis. L ap responsab administrasyon piblik lan, se li menm k ap genyen pou chwazi yon premye minis ki pou dirije aksyon gouvènemantal. Li enpòtan egalman pou nou presize prezidan de la Repiblik lan ap travay, ki li menm se alafwa premye minis, ap genyen sèlman 15 minis nan gouvèneman. Nou t ap site pwòp reyaksyon komite de pilotaj lan. Li enpòtan egalman pou nou presize delege depatmantal yo, sa nou rele prefè, li pral ranplase pa yon gouvènè e se yo menm k ap genyen desizyon pou yo kapab chwazi reprezantan kolektif. kolektivite tèritoryal, sa nou rele minisipalite. Yon responsab depatman Deta ameriken rankontre avèk sekretè jeneral sòtan OEA, OEA, Òganizasyon Eta Ameriken, lendi. Luis A. Malgoa soulinye relijyon yo genyen yon wòl enpòtan nan kriz politik peyi Dayiti an. Chèf diplomasi amerikèn nan reyafime volonte pou yo kapab kontinye sipòte peyi Dayiti. OEA, Òganizasyon Eta Ameriken, ta sipoze jwe yon trè gran wòl pou retire peyi Dayiti nan sitiyasyon difisil. Gwo nouvèl ki domine aktyalite a, nou prale nan Kenskòf Petyonvil, kote nou aprann genyen gwo afwontman pandan tout semèn nan antre kowalisyon gang Viv Ansanm avèk lapolis nasyonal Dayiti. Nou ta aprann genyen plizyè moun ki mouri nan 2 kan yo, men sepandan lapolis nasyonal Dayiti poko fè bilan kantite moun ki viktim, kantite moun ki mouri nan kan bandi yo. Antouka se gwo gwo afwontman nan katye popilè Kenskòf nan Petyonvil. Gwo nouvèl ki domine aktyalite a, nou ta aprann nan rejyon sant peyi an gen yon dizèn de bandi ki rive pèdi lavi yo nan kad afwontman lapolis avèk gang ame yo. Li enpòtan pou nou presize gouvèneman ki deklare l ap travay san kanpe pou kapab retabli lòd ak sekirite andan peyi an. Men sepandan nou pa genyen kantite bilan moun ki mouri egzakteman, kantite zam ki sezi nan kad operasyon lapolis nasyonal Dayiti t ap mennen nan rejyon sant peyi a nan Mirbalè. Se la n ap kanpe avèk gwo nouvèl aktyalite a nan Info TV News. Sa k ap pase lakay yon ti souri youn ak lòt yon fwa ankò. Mèsi bokou. Retwouve nou yon ti tan ki pa twò long pou lòt nouvèl ki domine aktyalite a nan kapital peyi Dayiti, Pòtoprens. Info TV News, sa k ap pase lakay Info TV News.